Ayisyen pa janm renmen bay laj yo, oubyen yo pa janm renmen bay vrè laj yo. Ebyen nan videyo sa nou pral ansenye w kòman pou w pale de laj ou, kòman pou w bay laj ou an anglè, san ke ou pa bezwen di egzakteman vrè laj ou. Pa egzanp, si ou nan ventèn, ou kapab di mwen nan ventèn, e ou kapab di mwen nan kòmansman trantèn, mwen nan mitan karantèn, sa vle di, ou pap di egzakteman ki laj ke w gen, ebyen se sa ke nou pral ansenye nan leson sa. Ou kapab di, a, mwen fèt nan ane 90, ok, mwen fèt nan kòmansman 70, ok, mwen fèt nan mitan ane 60 yo. Ebyen sa, si ou pa konnen kòman pou di yo an anglè, ou kapab toujou anvi fè ide a pase, epi ou pa ka fè l pase. Pa bliye non pa m se Teacher Victor, se mwen ki pran inisyativ pote bèl leson sa pou ou. E jan ke n te di w la, nou pral ansenye kòman pou pale de laj ou an anglè. Pou w pale de laj ou an anglè, w ap itilize vèb to be, ki se vèb èt, e ki diferan lè w ap pale de laj ou an fransè, se to have, ki se genyen, oubyen an kreyòl. Pa egzanp, si w ap di mwen genyen 25 an, ebyen, an kreyòl, oubyen an fransè w ap di j'ai 25 ans, avèk vèb avoir. Pa kont, an anglè, se vèb èt w ap itilize. Si w ap di mwen gen 25 an, ou pa ka di I have 25. W ap itilize vèb èt, vèb to be ki se I am 25. Sa, ou sipoze konnen sa byen. Lè w ap pale de laj ou an anglè, ou itilize vèb to be, ki se vèb èt. M espere sa klè, klè, klè pou ou. Aprè sa, jan ke n di w lan, vèb to be se li menm ki vèb prensipal pou w pale de laj ou an anglè. Mwen genyen 25 an. I am 25 years old. I am 25 years old. Ou pa ka di I have 25 years old. W ap di I am 25 years old. Se enpòtan. Ok. Mwen te fèt nan ane 90 yo. Kòman m ap di sa an anglè? Si pa egzanp yon moun mande w nan ki ane ou te fèt, ou pa vle di egzakteman ane ou te fèt la. Pa egzanp, si w fèt 92, men ou pa vle di egzakteman se 92 ou fèt, ebyen w ap di mwen te fèt nan kòmansman ane 90 yo. Ou wè? Sa vle di moun nan li menm si l vle la devine. Li ka 90, 91, 92, 93. Ok? Ebyen, w ap jis di, I was born in early 90s. Sa vle di mwen te fèt nan kòmansman 90 yo. Genyen de mo ki, twa mo ki ekstrèmeman, twa mo oubyen twa vokabilè ki ekstrèmeman enpòtan nan egzèsis sa ke n pral fè la. Nou genyen early, early ki se to oubyen bonè oubyen kòmansman. Nou genyen lately ki se ta oubyen finisman. E nou genyen mid ki se au milieu, middle, middle, au milieu oubyen nan mitan. Twa vokabilè sa yo, se vokabilè kle nan egzèsis sa ke n pral fè la. Si pa egzanp moun nan ap di mwen te fèt nan kòmansman 90, ebyen se early l ap itilize. Si l ap di mwen te fèt nan mitan 90, l ap itilize mid, middle, mid. Si li te fèt nan finisman 90, ane 90, l ap di late. Ann fè egzèsis la ansanm avè w. Nou genyen si w ap di mwen te fèt nan kòmansman 1980. I was born in early 80s. Pa bliye, ane a l ap toujou o pliryèl. Ok? L ap toujou o pliryèl. Nou gen 80 ki se 80, men si m ap di kòmansman ane 80 yo, la mwen gentan pran la marque du pluriel, ebyen m ap mete ane a, ane an kesyon an o pliryèl. Sa li trè senp. Ebyen mwen te fèt nan kòmansman ane 70, I was born in early 70s. Nou gen 70 ki se 70, ebyen mwen te fèt nan kòmansman ane 70, I was born in early 70s. Mwen te fèt nan mitan ane 70 yo, I was born in mid 70s. Ok, mwen te fèt nan finisman oubyen nan fen ane 70, I was born in late 70s. Mwen espere sa klè pou ou. E fò w konnen ane yo byen tou. Ebyen, si mwen te fèt nan kòmansman ane 50, m ap di, I was born in early 50s. Mwen te fèt nan mitan ane 60 yo, I was born in mid 60s. Mwen te fèt nan finisman ane 20 yo, I was born in lately 20s. Fò w konnen ane yo byen pou w kapab fè egzèsis la ansanm avèk mwen. Oke! Jan ke n di w lan, si w ap pale de kòmansman ane a, ebyen w ap itilize early, e si w ap pale de mitan ane an kesyon an, w ap itilize mid, e si w ap pale de finisman ane an kesyon an, w ap itilize late. I hope that crystal clear. Mwen espere sa se klè comme de l'eau de roche. Se vrèman klè, se trè klè pou tout le monde. Ok. Si pa egzanp, ou pral gen 25 an. Ok, kòman w ap di mwen pral gen 25 an an anglè? Ok, I am going to be 25. I'm gonna be 25. Ok, oubyen ou kapab di, I'm gonna turn 25. Mwen pral genyen 40 an. I'm gonna be 40. Ok, I'm gonna turn 40. Se vrèman, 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 vrèman senp. Ok. Mwen te fèt nan mitan ane 40. Kòman m kapab di sa an anglè? I was born in mid 40s. Mwen te fèt nan finisman ane 40. I was born in late 40s. Li vrèman enpòtan, nou di w sa deja, gen 3 mo kle, 3 mo esansyèl ou sipoze konnen nan egzèsis sa ki se early ki se kòmansman, mid ki se au milieu, epi late ki se nan finisman. Ok. Kòman bay laj ou an anglè epi diferan etap nan lavi? Ok. Se sa ke nou pral ansenye w nan etap sa. Diferan etap nan lavi, pa egzanp, yon timoun ki fenk fèt, kòman w di sa an anglè? Yon timoun 10 an, li gen yon non an anglè, kòman w di sa? Yon timoun ki de 13 a 19 an, kòman w di sa an anglè? Yon moun ki de 20 a 30 an, kòman yo rele peryòd sa an anglè? Yon moun ki gen plis ke 50 an, kòman nou rele peryòd sa an anglè? Tout sa yo gen yon non, ou sipoze konnen yo. Ok, mwen espere ke jiske la videyo sa li itil ou, jiske la ou vrèman apresye sa travay sa k ap fèt la, e meyè fason ou kapab sipòte yon bèl travay konsa se lè ke w pataje leson an avèk yon lòt zanmi pou lòt zanmi an kapab jwenn konesans sa ki trè ra, ki trè difisil pou jwenn, e lè w pataje l moun sa l ap vrèman remèsye w e l ap vrèman kontan. Ok, yon ti bebe ki fenk fèt, yon ti bebe ki gen mwens ke yon mwa, kòman n rele l an anglè? An anglè li gen yon non. Ebyen kòman l di an anglè? Is a newborn. A newborn se yon ti bebe ki mwens ke yon mwa. Yon timoun mwens ke yon mwa, ebyen an anglè sa rele newborn. Newborn. E yon timoun k ap rale oubyen ki kòmanse mache, kòman n rele l an anglè? A toddler. A toddler. A toddler. A toddler se c'est un enfant qui commence à marcher. Ok? A toddler. E yon timoun de 3, 5 jiska 10 an, kòman n rele l an anglè? A kid. Kid. A kid se yon timoun ki de 3, 5 jiska 10 an. Kid. Kenbe sa. Mezanmi se trè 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 enpòtan videyo sa pou pale de laj ou, pou pale de peryòd lavi an anglè. E yon timoun de 10 a 12 an, 10, 11, 12 an li gen yon non. Ebyen li rele tween an anglè. Tween. Tween se yon timoun de 10, 11, 12 an. E yon timoun de 13 a 19 an. De 13 a 19 an se teenager oubyen teen. Yon timoun de 13 a 19 an se yon teenager oubyen pou kontrakte l, pou fè l pi kout, nou di l teen. Kisa k fè Yo rele timoun sa teen. Ebyen, lè w ap konte an anglè de 13 a 19 an, nou jwenn teen nan tout chif yo. Ebyen, pa egzanp, lè w genyen 13 ki se 13, 14 ki se 14, 15 ki se 15, 16 ki se 16, 17 ki se 17, 18 ki se 18, 19 ki se 19. Sa w remake, ou wè teen nan tout mo sa yo, nan tout chif sa yo, ebyen se sa ki fè yon timoun de 13 a 19 an, ebyen li se yon teen, li se yon teenager. Depi ou tande yon moun ap pale de teenager, li fè referans ant 13 a 19 an. Jiske la mwen espere ke ou konprann travay k ap fèt la e kòmante pou w di nou nan ki zòn w ap swiv nou, nan ki peyi w ap swiv nou, paske nou konnen gen moun k ap swiv nou Etazini, gen moun k ap swiv nou Sendomeng, gen moun k ap swiv nou an Ayiti, gen moun k ap swiv nou o Meksik, o Chili, o Brezil. Ebyen, di nou nan kòmantè a nan ki peyi w ap resevwa bèl leson sa a. E yon moun de 20 a 30 an. 20 a 30 an, se young adult. Young adult, se yon moun ki antre 20 a 30 an. Young adult. Ok, jeune adulte, young adult. Se yon moun ki de 20 a 30 an. E yon moun de 30 a 45 an, yon moun de 30 a 45 an se adult. Se yon adilt, adult. Nan kòmantè a, di nou nan ki peryòd, nan ki peryòd ou ye nan moman sa. Si w se yon, si w yon teenager, mete l nan kòmantè a. Sa vle di si w nan 13 a 19 an. Si w se yon tween, 10 a 12 an, mete l nan kòmantè a. Si w se yon moun de 20 a 30 an, ki se yon young adult, mete l nan kòmantè a, di mwen I am a young adult. Sa vle di ou antre 20 a 30 an. Fè egzèsis la pou w kapab memorize tranch daj ou, pou w kapab tou fè yon sòt de pratik pou w pa bliye kiyès ou ye, pou w pa bliye nan ki peryòd de tan, nan ki peryòd ou ye nan lavi. Si yon moun de 30 a 45 an ki se yon adilt, adult, mete l nan kòmantè a. Nou genyen 45, 60 jiska 65 an, ebyen, an anglè, moun sa yo se, yo rele yo middle age. Middle age. Middle age se yon moun de 45, 60 jiska 65 an. Middle age. E yon moun de 60 a 70 an, ebyen, moun sa se yon senior. Senior, sa nou rele senior an kreyòl la. Senior, senior. De 60 a 70 an. Ebyen, yon moun de 70 an pou monte pi wo, 70, 75, 80, jiska 100, 120 an, ebyen, se elderly, se yon vyeya. Elderly, se peryòd de 70 a kontinye. Elderly. Mete nan kòmantè a nan ki peryòd de tan, nan ki peryòd laj ou ye. Ok, nan pwochen etap sa, nan leson nou pral pale de, nou pral ansenye kòman ou kapab konpare laj ou an anglè. Pa egzanp, ou wè yon moun la, ou di kèt, e, mwen pi gran pase misye. Ebyen, fò w konnen ki mo, ki vokabilè, ki adjektif pou itilize e kòman pou itilize l pou w kapab byen pale, pou w kapab byen pase, pou mesaj ou a li genyen sans. Si pa egzanp ou pi piti ke moun sa, pou w konnen kisa, ki ekspresyon oubyen ki adjektif pou w itilize pou w kapab dekri aksyon sa. Si pa egzanp gen yon gwoup de moun, epi w ap di se misye ki pi gran pami nou tout, fò w konnen ki adjektif pou w kapab itilize pou w ka, pou w fè mesaj sa pase. Ebyen, pou mesaj sa pase, genyen de adjektif ki trè enpòtan nan egzèsis sa. Nou genyen older, nou genyen younger. Ok, kòman ou itilize yo? Older se born before. Si ou te fèt avan moun nan, w ap itilize older. Pa egzanp, mwen pi gran pase ti frè m nan. Bon, si ti frè m li, mwen deja pi gran pase l. Ok. Si pa egzanp mwen ap di mwen pi gran pase Jan. Ok, ebyen, jan n te di w la, lè ou te fèt avan yon moun, w ap itilize older. Ebyen, I am older than John. Sa vle di mwen pi gran pase Jan. Mwen te fèt avan Jan. I am older than John. Se older se lè ou te fèt avan moun nan, when you born before someone. Sa m espere sa klè pou ou. E si pa egzanp ou te fèt apre moun nan, born later. Ok, si ou te fèt apre moun nan w ap itilize younger. Ebyen, si m ap di mwen te fèt avan Pyè, ok, sa vle di Pyè pi gran pase m, ebyen m ap di I am younger than Peter. I am younger than Peter. Sa vle di mwen te fèt avan Pyè. I am younger than Peter. Sa mwen espere se sa li vrèman klè pou ou. Lè ou te fèt avan moun nan, w ap itilize older, sa vle di ou pi gran ke moun nan. E si ou te fèt apre moun nan, sa vle di ou pi piti ke moun nan, w ap itilize younger. Si m ap di li se ti frè m, ebyen, he is my younger brother. Li se ti frè m. Sa vle di li te fèt apre m. Si m ap di li se gran frè m, m ap di he's older than me. Sa vle di mwen pi gran pase l. Ok, li pi gran pase m paske li te fèt avan m. Older se lè ou te fèt avan moun nan. Younger se lè ou te fèt apre moun nan. Ok, sa va. Pa egzanp, si ou gen yon gwoup de moun, w ap konpare laj yo, ou vle konpare laj yo, i gen yon fason pou fè sa. Ok. Si m ap di pami tout moun sa yo ki la a, se Jak ki pi gran. Ok? Jack is the oldest of all. Jack is the oldest. Lè w ap konpare laj moun yo, w ap di se moun sa ki pi gran, ebyen, w ap itilize oldest. Oldest, se lè w ap fè konparezon laj yo. Ok, w ap di se entèl ki pi gran. Jack is the oldest of all. Se Jak ki pi gran pase tout moun ki la. Jack is the oldest of all. Ok, mwen espere ke sa vrèman klè pou ou e ou konprann. E si w ap di se Jak ki pi piti pase tout moun ki la, ebyen se prèske menm jan an, ebyen w ap di Jack is the youngest of all. Jack is the youngest of all. Sa vle di se Jak ki pi piti pase tout moun ki la. Jiske la mwen espere ke sa va. Mwen espere ke w konprann videyo a. Mwen espere ke ou mete tèt ou an plas pou w kapab vrèman benefisye le maximum de cette vidéo. Mwen panse ke ou deja pataje videyo a tou ki vrèman, vrèman enpòtan. Si m ap di, se mwen menm ki pi gran pami nou tout, I am the oldest of all. Se mwen menm ki pi gran. Si m ap di se mwen ki pi piti, I am the youngest. Si m ap di, pami nou tout ki nan fanmi lan, se li menm ki pi piti. Ok, kòman m ap di sa? Among us, among us, he is the youngest. He is the youngest among us. Ou ka di l de fason. He is the youngest among us. Sa vle di pami nou, se li menm ki pi piti. Jiske la mwen espere ke sa va. Nou genyen yon vokabilè ki ekstrèmeman enpòtan an anglè ki se middle child. Middle child. Middle child. Middle child, kòman n itilize l e kisa l vle di? Si, pa egzanp, papa w avèk manman w genyen 5 pitit. Ou se dezyèm oubyen twazyèm pitit. Ebyen, ou se middle child. Middle child. Middle child se nan yon fanmi de 5 pitit, se ou menm ki dezyèm oubyen twazyèm pitit. Sa vle di ou nan mitan. You are a middle child. Sa vle di ou nan mitan. M espere ke w konprann. Mwen espere ke videyo sa, li pote anpil benefis pou ou. E sa k fè nou pran tan nou, nou pran san nou pou nou byen eksplike w, pou w byen konprann mesaj k n ap fè pase a, pou ou menm ou gen kapasite pou w eksplike yon lòt moun kòman pou l pale de tèt li, kòman pou l pale de laj li an anglè. Paske nou p ap sèlman fòme w pou pale anglè, men demen si Dye ve se ou menm k ap pwofesè a, se ou menm k ap fè egzèsis sa ke m ap fè la a. Ebyen, e sa ki fè li enpòtan pou nou kapab pran san nou, pran tan nou pou nou eksplike w, e ou menm tou, si gen yon bagay ke ou pa konprann, ke ou pa byen sène nan videyo a, Poze videyo a oubyen tounen videyo a, regade l plizyè fwa pou pèmèt ke ou eliside tout sa ki parèt nwa pou ou. Ok. Nan pwochèn etap leson an, nou pral ansenye w kèk fraz entèmedyè k ap pèmèt ke ou konprann anglè pi byen, kèk ekspresyon k ap pèmèt ke ou byen konprann lè moun ap pale de laj li, de yon peryòd de tan byen defini an anglè. Nou genyen, si w ap pale de yon moun ou pa konnen laj li, alò, si w ap pale de yon moun ou pa konnen laj egzat li an anglè, men ou vle devine. Pa egzanp, ou wè yon moun ou di kèt, a, misye ka genyen, misye apèn ka nan ventèn li. Ok, misye ka apèn nan ventèn, oubyen misye ka apèn nan senkantèn, li ka apèn nan karantèn, oubyen misye nan mitan karantèn li, li nan finisman karantèn li. Tout sa yo li gen yon jan, li gen yon fason pou w kapab itilize pou w di yo mezanmi an anglè. Ebyen, e sa ki fè nou di w sa, nou pran tan, nou pran san pou eksplike w. Ebyen, si n gen fraz la ki se, You might say that they are in their twenties. Ou kapab jis di, ok, w ap gade gwoup moun sa yo, ou di kèt, moun sa yo, yo ka nan ventèn yo. Ok, they are in their twenties. Paske ou pa espesifik, sa vle di ou jis bay yon peryòd ou panse. Ok, they might in their forties. Ok, yo ka nan karantèn yo. They might in their forties. They might in their fifties. Yo ka nan senkantèn yo. They might in their fifties. Yo ka nan senkantèn yo. They might in their sixties. Yo ka nan swasantèn yo. Ok, mwen espere ke w konprann. Yo ka nan mitan karantèn yo. They might in their mid forties. Yo ka nan finisman trantèn yo. They might in their late thirties. Ok, yo ka nan milye ventèn yo. They might in their mid twenties. Mezanmi, leson an ekstrèmeman enpòtan. Pataje videyo sa. Pataje leson sa avèk yon zanmi. Ok. I have a cousin, but I don't exactly know how old he is. I think he's in his late thirties. Mwen gen yon kouzen. I have a cousin. A, se tankou w t ap rakonte yon istwa. I have a cousin. Mwen gen yon kouzen. But I don't exactly know how old he is. Men mwen pa konnen egzakteman ki laj li. I think he's in his late thirties. Men mwen panse li kapab nan finisman trantèn li. Ou wè kòman w di sa an anglè? I have a friend. Mwen gen yon zanmi. But I don't know exactly how old he is. Men mwen pa konnen egzakteman ki laj li. I think, mwen panse, he's in his early forties. Mwen kwè ke li nan kòmansman karantèn li. Gade kijan egzèsis la fasil. Se sa ki fè nou di w sa. Yon pwofesè se yon gid li ye. Pwofesè a pa kapab vini, li pa kapab fè tout bagay pou ou kòm aprenan, kòm moun k ap aprann. Kòm moun k ap aprann, se efò pa w ki pral pèmèt ke ou pale anglè vrèman. Mwen menm, si m t ap tann, si m t ap rete fè esklav tout sa pwofesè ap ban mwen, se yo menm pou m konnen san m pa fè rechèch pèsonèl pa m, ebyen, jiskaprezan mwen pa t ap ka ansenye w anglè. Mwen pa t ap ka montre w pale anglè. Ebyen, lè pwofesè a li menm li ba w yon bagay, li ba w yon egzèsis, ou sipoze al fè rechèch pèsonèl ou sou egzèsis la. Ou sipoze fè pratik. Ou sipoze kreye des astuces k ap pèmèt ke ou pi byen konprann leson an. Si pwofesè a vini avèk yon egzanp, ou menm kreye 10 egzanp, kreye 15 egzanp, kreye 20 egzanp, kreye 50 egzanp k ap pèmèt ke ou pi byen konprann. Paske demen, si Dye ve, se ou menm k ap pwofesè a. Ebyen, si ou pa prè pou fè egzèsis sa yo, ou p ap ka pwofesè. Se sa k fè, ou ap wè anpil moun pale anglè, men yo pa ka ansenye anglè. Gen yon astis ke yo pa genyen. Gen yon fason pou te aprann pou kapab ansenye. Gen yon fason pou te aprann, menm si w pale anglè byen, gen yon fason pou te aprann anglè a, si w pa t aprann li konsa, ou p ap ka ansenye. Paske nou wè sa souvan, gen yon pakèt moun ki pale anglè, men ki pa ka ekri anglè. Gen yon pakèt moun ki trè fò, k ap eksprime yo byen nan yon lang, men k pa ka ekri lang lan, ki pa konnen, ki pa konprann règ gramatikal yo. Dèske wè tout moun pale, yo pale anglè tou. Men, se menm jan si w ale nan yon peyi anglofòn kounye a la, ou vle pale anglè, ou gen devouman pou pale anglè, nan 4, 5 an w ap pale lang lan. Pa kont, ou p ap ka ansenye l paske ou pa konnen règ gramatikal yo. W ap pale tou natirèl, men ou pa konn règ gramatikal yo. Enben, e sa ki fè, lè w ap aprann, ou sipoze aprann pou w kapab ansenye, aprann pou w kapab byen konprann. Se te yon parantèz ki te trè enpòtan tou. When I was in my early twenties, I used to go out more. Lè mwen te nan kòmansman ventèn mwen, mwen te konn sòti pi souvan. Gade kijan m fè yon fraz pou ou. Ebyen, se sa ou sipoze fè. Itilize avèk yon lòt chif. Lè m te nan kòmansman 50, lè m te nan kòmansman senkantèn mwen, sa se yon moun ki nan 80 yo. Lè yo te nan kòmansman karantèn ou, lè yo te nan kòmansman trantèn ou, eseye kreye de fraz k ap pèmèt ou pi byen konprann. Lè m te nan mitan trantèn mwen, when I was in my mid thirties, lè m te nan mitan trantèn mwen, I used to go out more, mwen te konn sòti pi souvan. Eseye kreye de fraz, mezanmi. Ok. Gen yon fraz ou kapab itilize lè w wè, pa egzanp, w ap gade yon moun, ou di kèt, misye kòmanse pran laj wi. Misye ap pran laj. Jan m wè vizaj li kòmanse fè pli, cheve l kòmanse blanchi, ebyen, li kòmanse gen anpil laj. Ebyen, w ap jis itilize fraz sa. Ok? She's getting on in years. She's getting on in years. Sa vle di, li kòmanse pran laj, li kòmanse ap pran laj, li kòmanse granmoun, an bon kreyòl. She's getting on in years. Sa vle di li kòmanse ap pran laj. Ok. Li se yon moun k ap pran laj. She's getting on in years. Ok. E yon moun ki gen plis ke 40 an? Yon moun ki gen plis ke 40 an, yon moun ki over 40, yon moun ki gen plis ke 40 an, li gen yon ekspresyon ki trè trè enpòtan pou w itilize, e yon ekspresyon ki trè avanse. E sa k fè nou di leson sa a, li pa yon leson konsa konsa, nou pran tan n pran san n pou nou eksplike w, e pou nou prepare videyo sa pou ou. Ebyen, she's over the hill. She's over the hill, depi w tande yon moun ap pale anglè, li itilize ekspresyon sa a. Ebyen, moun nan gen plis ke 40 an. La, li fè referans a yon moun ki gen plis ke 40 an. She's over the hill. Sa vle di li gen plis ke 40 an. Ok. Jan m ap gade misye la, li gen plis ke 40 an, wi. Ok. As I look at him, he's over the hill. As I look at him, he's over the hill. Jan m ap gade misye la, li gen plis ke 40 an. Ok. M espere w konprann. Nou genyen midlife crisis. Sa se yon vokabilè ki trè enpòtan ou sipoze konnen. Midlife crisis, ki sa l vle di? Midlife crisis is when you get around 40 or 45. Lè ou antre 40 e 45 an, tranch laj sa se rele midlife crisis. Poukisa nou rele l midlife crisis an anglè? Ok, n ap fè tradiksyon pou an kreyòl. Se moman nan lavi a ou kòmanse reflechi, ou kòmanse poze tèt ou kesyon pou di, chwa ke m te fè nan lavi yo, lè m te pi piti, lè m nan ventèn, lè m te nan trantèn yo, èske se te pi bon chwa ke m te fè? Se nan yon laj, se nan yon moman ou nan konfizyon avèk tèt ou kote w ap reflechi, w ap poze tèt ou anpil kesyon, e ou menm w ap eseye reponn yo pou w konnen pa rapò a karyè w, pa rapò a pwogrè ke w fè, pou w konnen si chwa ou te fè nan lavi yo, èske se te pi bon chwa yo yo te ye. Ebyen, an anglè sa rele midlife crisis. Ok, sa se kriz nan mitan lavi w. Se tankou yo konsidere 40, laj 40, 45 an se nan mitan lavi w ou ye. Paske anpil moun k ap viv, pi souvan se yo mouri ant 70, 80, 85 an yo. Jiska 70, jiska 90 an se tranch daj ke moun pi souvan mouri, ebyen lè w nan 40 an se tankou se nan mitan lavi a ou ye. Ebyen yo konsidere l Depi w nan 40 an, si se pa ou yon moun ki te wine sante w, ki t ap fimen, bwè anpil bagay sa yo, e si se pa asasine yo asasine w, si se pa bal ou pran, ou gen tout chans pou mouri ant 70 jiska 90 an. Oubyen si w pa t yon lanfan modi, si w pa t konn joure granmoun, si w pa t konn derespekte granmoun, si w pa t modi, sa vle di ou gen tout chans pou w viv ant 70 jiska 90 an. Ebyen, lè w nan 40 jiska 45 an, sa rele midlife crisis. Sa vle di, se kriz nan mitan lavi w kote ke w ap reflechi, w ap poze tèt ou kesyon, chwa ke m te fè nan lavi yo, èske se te pi bon chwa ke m te fè? M espere w konprann. Pale anpil fè kont. Nou genyen turning grey. Kisa turning grey vle di? Turning grey se lè moun nan kòmanse blanchi. Lè cheve moun nan kòmanse blanch, ebyen, he is turning grey. Sa vle di cheve yo kòmanse gri. Cheve yo kòmanse blanchi. Turning grey se lè cheve yo kòmanse blanchi. Pou w fè referans a yon moun ki jèn, lè w ap di misye se jèn oubyen lajenès, genyen de adjektif ou kapab itilize ki se young people pou fè referans a lajenès oubyen youth. Youth oubyen young people. Ok. Nou genyen, pou fè referans avèk yon moun ki aje oubyen moun ki granmoun yo, adjektif ke ou itilize a se old. Old people. Old people se lè w ap fè referans avèk moun ki granmoun oubyen moun ki aje yo. Old people. Ok. Nou genyen, pa egzanp, yon fraz ki se, moun ki aje yo, yo pa kouri machin. Old people drive really slow. Old people drive really slow. Moun ki aje yo oubyen moun ki kòmanse aje yo, yo pa kouri machin. Yo toujou kondwi avèk anpil pridans, avèk anpil atansyon. Old people drive really slow. Nou genyen granmoun yo dèfwa yo konn ap fè referans, y ap di a timoun de nos jours. Lè moun ap di timoun de nos jours, ebyen kisa l ap di? Ki adjektif l ap itilize oubyen ki ekspresyon l ap itilize? Se kids these days. Kids these days, se lè moun ap di a timoun de nos jours. Se pa egzanp m ap di, timoun de nos jours pa respekte moun. Yo pa gen respè pou okenn moun. Ebyen, kòman m ap di sa an anglè? Kids these days are really disrespectful. Kids these days are really disrespectful. Sa vle di timoun de nos jours, yo pa respekte moun, yo pa respekte granmoun. E si m ap di lè m te piti? Lè mwen te piti. When I was a kid. Lè mwen te timoun. A, lè m te timoun, m te konn fè tèl bagay. When I was a kid, I used to play football. Lè m te timoun, mwen te konn jwe foutbòl. When I was a kid, lè mwen te timoun, I used to play football. Mwen te konn jwe foutbòl. Ebyen, lè yo te konn fè yon bagay, lè yo te gen abitid fè yon bagay, ebyen, ekspresyon w ap itilize pou dekri sa se used to. Pa egzanp, mwen te konn manje mango. I used to eat mango. Mwen te konn manje mango. I used to eat mango. Mwen te konn manje mango. Sa vle di, yon bagay ke w te konn fè, ekspresyon w ap itilize pou dekri aksyon sa se used to. Ebyen, an fransè ki se avoir l'habitude de. Avoir l'habitude de faire quelque chose. I, ok, j'ai l'habitude de faire quelque chose. I used to, ok, j'ai l'habitude de jouer au football. I used to play football. M espere ke w konprann. Mwen espere ke se klè, se trè, trè, trè klè pou ou. Ok. Si m ap di, lè mwen te jèn, lè mwen te jèn, ebyen, when I was young, lè mwen te jèn, when I was young. Ok? Lè m te jèn, when I was young, I used to visit, ok, the Statue of Liberty. Ok? Lè mwen te jèn, mwen te konn vizite le Statue de la Liberté. Ok? The Statue of Liberty. Le Statue de la Liberté. Lè mwen te jèn, mwen te konn vizite Sitadèl. When I was young, I used to visit Sitadèl. Ok? Lè mwen te jèn, mwen te konn renmen ale nan plaj. When I was young, I used to go to the beach very often. Lè mwen te jèn, mwen te konn ale nan plaj pi souvan oubyen trè souvan. Tande byen kòman nou itilize yo, n ap eseye kreye des astuces, n ap eseye kreye des fraz k ap pèmèt ke ou pi byen konprann egzèsis ke n ap fè a. Ok. Gen yon egzèsis, gen yon bagay ke w te konn fè lontan. Pa egzanp, ou te konn fè, ou te konn kouri 2 kilomèt lè ou te nan ventèn ou. When you were at your 20, ok, lè ou te nan ventèn ou, ou te konn kouri, when you were in your 20, ou te konn kouri 2 kilomèt. Pa kont, lè ou nan senkantèn ou, ou p ap ka kouri 2 kilomèt ankò. Epi, imajine ou pandan ou nan senkantèn ou, epi ou fè yon ti kouri, kèlke mèt, ou gentan bouke. Ebyen, ou, lè sa, kisa ou di tèt ou? Kèt, mwen kòmanse granmoun. Mwen santi ke menm bagay ke m te konn fè lontan yo, mwen pa ka fè yo ankò. Ebyen, gen yon ekspresyon ki trè trè senp, wi, w ap di, I can feel my age. I can feel my age. Sa vle di, sa m te konn fè yo, sa m te konn abitye fè lontan yo, lè m te pi jèn yo, mwen pa ka fè yo ankò. Ebyen, I can feel my age. Mwen kòmanse aje. Sa m te ka fè yo, m pa konn fè yo, m pa ka fè yo ankò. Waw, se la leson an kanpe. Mwen panse videyo sa, leson sa, li te pote anpil pou ou, anpil nan aprantisaj anglè w. Nou konnen w bezwen sa yo. Ou menm ki Etazini, di nou nan kòmantè a nan ki peyi w, kote w ap swiv nou, nan ki eta w ap swiv nou. Si w se Alabama, si w se, si w se, si w Florida, si w se, si w New York, si w California, nan eta w ye a, ekri anba kòmantè a pou w di nou kote w ap swiv nou. Si w Ayiti, ekri nan ki vil w ap swiv nou. Si w Pòtoprens, si w Jakmèl, si w Pòdepè, Okap, e Piyon, ok, si w Hinche, Miragwàn, si w Okay, si w Akayè, Gonayiv, e Gwo Mòn, kèlkeswa vil ou ye an Ayiti a, mete l nan kòmantè a. Si w an Repiblik Dominikèn, nan kèlkeswa vil ou ye a, mete l. Si w Meksik, fè menm travay la. Chili, menm bagay la. N ap kontan salye w nan videyo n ap genyen pou n vini avè l. E si w genyen yon leson, yon bagay ke w ta renmen konnen, ou ta renmen nou pale de li an anglè, ekri l nan kòmantè a pou nou, pou n kapab prepare l pou n pote l pou ou. Pa bliye non pa m se Teacher Victor, se mwen menm ki t ap sèvi w nan bèl leson, nan bèl videyo sa. Pataje, kòmante, abòne, se meyè fason pou w sipòte bèl travay sa. I will see you in the next video. Peace!